Bon, ou tou gen bezwen m. Ou vin lakay mwen, ou pa kache m yon mo. Sa w gen la? Se pa w ap kriye? Sa w genyen? Pale avè m. Li bat mwen ankò. Kwa? Sa vle di gwo jodi 8 mas lan la se plent ou vin pote m ankò misye kenbe w li maspinen w? Ou gentan pran pli baton maten an la? Bondye. Se li k okipe timoun nan. Si m kite l kisa m ap fè? Antoulèka cheri, si se mwen k te ou m t ap resezi m un peu. Men kisa pou m fè? Landy m renmen l toujou. Men pa gen vi. Yann, se pa mwen k pral di w sa pou w fè non. Se pa mwen ki nan sitiyasyon, se ou menm k ap andire tout bagay mesye sa ap fè w. Mesye sa ap bat ou lontan. Nou menm fanm nou gen anpil enpòtans men nou pa konn enpòtans nou. Nou pote yo 9 mwa. Nou pouse yo met atè, nou ba yo tete, nou ba yo edikasyon. Yon gason ta sipoze respekte yon fanm. Si tout fwa gason w nan vi w cheri l ap maltrete w, l ap maspinen w, li pa gen pyès respè pou ou, yon jou l ka tiye w tou, se pran desizyon avan l two ta, paske pita pi tris. Nou menm fanm, nou travay di pou n fè edikasyon timoun. Nou travay di pou n jere fwaye nou. Nou bay nesans, e yo rele nou manman lavi. Pa tann se lè 8 mas rive avèk fèt dè mè pou w ap vin di madanm ou, Oh bonne fête à tous les femmes, bonne fête chérie, non. Lesansyèl se ba moun nan ti kras enpòtans li merite an. Paske lavi kout, ou kab chèche l yon jou, ou pa janm jwenn li ankò.